Bonjou, bonswa tout fanatik. Jan n ap gade la e Futsal. E twa? Wolfken. Ah, pale pi fò. Wolfken. Ayayay. Jan n ap gade la, nou wè e Futsal, n ap gade nouvo pwojè, se Peyizan Lakay. Silvouplè, n ap mande fanatik yo, se nou menm ki pou avè nou, se nou menm k ap avè nou. Bon, e ou menm, kisa w ap di menm? Bon, mwen menm, m ta mande pou tout fanatik yo al sipòte nou sou YouTube, TikTok, Facebook, etc. Se nou menm ki pou fè nou leve, si nou pa fè sa, nou p ap ka leve. Mesye. Ok, nou gen, nou ka ale sou Instagram, nou gen tout sa yo, TikTok, Facebook, YouTube. Bon, jan n ap gade la, nou wè la, nou genyen Black Love, se mèt pwojè a. N ap gade. Hey, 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 hey! Ok. Li toujou cho, li toujou cho. Bonjou, bonswa! Jodi a, nou wè se Black Love. Nou vin prezante w yon pwojè ki se Peyizan Lakay. Ebyen, Peyizan Lakay sa a, kòman li pral reprezante? Si w bezwen wè Peyizan Lakay la, w ap moute sou Nèg Pasyans la, w ap ekri, w ap jwenn Peyizan Lakay. Si w vle ankò, w ap moute sou TikTok, w ap make Marcel Fourney oubyen Peyizan Lakay la, w ap jwenn li. Silvouplè, m ap di nou byen. Pwodiksyon. M pa ka pale, w ap fout mwen kou myad. M pa ka pale anpil non. Bouch mwen pa ka fè m mal. Non, non, non. Jodi a, Wafken pral prezante nou nèg pasyans la. Kòman li menm l ap prezante. Men, ou gentan konnen, lè nèg nan mòn ap pale, e pawòl yo pa janm soti byen non. Non, non, non. E, antouka, jodi a, m pa sonje sa m ap di. Ay, ay, ay. Ok, Marcel Fourney renmen nou anpil. Anpil, anpil love. Menm jan nou te wè yè mwen te prezante li, mwen te di nou, jodi a, m ap prezante nou kèlke aktè. Se Futsal. Futsal. Pou nou ka wè. Enben, se menm non menm nan. Lè nou rive. Tape Marcel Fourney. N ap jwenn nou sou YouTube. Tape sou YouTube ankò, Nèg Pasyans lan. Pataje l pou yon zanmi w, yon fanmi. N ap avanse, w ap avanse tou. Se nou k pou fè m avanse. Pandan n ap di sa tou, kisa k pasyans lan, hein? Monchè, pasyans. Pou yon nèg ou avanse, fòk ou gen pasyans. Nou tande fanatik, se sa nou tande a, se pou nou fè l. Fò nou gen pasyans pou nou avanse nan lavi. Non, ou konnen mwen m pa konnen, m pa konnen. Kisa k tòch la? Bon, tòch la menm, se yon bagay kòmsi li pa gen bouton. Ah, e ak kisa ou limen? Bon, ak dwèt a ou? Ak menm dwèt ou limen. Oh, oh. Hein? Sa pa senp, sa yon lwa ki fè l. Se pa lwa. E pa vre. Ou ya konnen tout bagay ki vini nan mond la, se konsa yo vin prezante. Ok! Nèg fin granmoun, nou pa ka pale anpil. E n ap prezante w ankò Tanik, malfèktè sal la, l pa la non. Men, Tanik gen pou l prezante. Ok! Mèsi anpil. E one love, fanatik yo. Bizou. Mande nou pou n al gade tout sa nou di nou la. Ok, bravo. Nou kontan pou nou wè nou. Ok.